Trè byen, mon amour, e ou menm? Anfòm. Kòman w ye la, chérie? Bebe, m vle fè yon ti pale avè w wi. Ah, mon amour, kapab pale avè m, chérie. Ou konnen fò n chèche yon pi gwo lopital paske m pa ka rete pou m pa fè pitit. Ya, nòmalman cheri, sa w di a se verite. Sè ke m pral fè tout sa m kapab pou m kapab jwenn yon pi gwo lopital pou m kapab rezoud pwoblèm nan. Ou wè sa tou paske jan tout lòt fi gen pitit la, m ta renmen gen pitit tou. Manmi, ou mèt fè m konfyans, oke? Mwen menm tou, m bezwen timoun nan, oke cheri? Oke cheri. Dakò bebe. Mesye m la men, ba yon blòdè ki vin ban m green mesye. Sa k ta di sa mesye, jan ke lè m te gen kò m t ap byen pase mesye. Plen zanmi toujou ban m baz, bay figi yonn. Chè, ban m depoze machin nan la, ann fè yon ti mache tande. Ann fè yon ti mache. Al wè si. Yo, Comic Boy! Chili wè, gade. Zanmi pa m. Gade Chili wè pwodiksyon. Sa k pase papa, kòman w ye? Ava nou papa. Kòman pwojè yo ye papa? Pa konnen monchè. Ap mache. Isi an w rete menn? Isi an m rete kounye a m chanje zòn wi papa. Pa di sa papa. Papa monchè pa di sa. Gade, yo m kontan wè w wi frè m. Chili, chili. Kòman w ye papa? Pa konnen menn. Sa vle di e zòn ou? E zòn pa m menn. Monchè, kote yon moun mwen vin la, zanmi m? Kote moun ou vin nan zòn nan la frè? Monchè, yon ti dam ki rele Ketia, ki ret nan 32 a. Ketia, wi ret nan, monchè, a monchè. Sa k pase? Jan w fè zanmi demwazèl sa papa? Oh, bon zanmi mwen. Yo, demwazèl sa bèl menn, li gen bèl fòm, li gen bèl bouch. Ah monchè, ou konnen menn, nou te lekòl ansanm menn. Si m al lakay li avè w, li p ap di m sou moun menn, m t ap gen avwa konpayi, li p ap di m sou moun. Non, non, p ap gen pwoblèm, nou prale, se mwen ki mennen w. Antoulèka sèlman, w ap pridan. M ap pridan monchè. Depi lontan m konnen se afè pa m ou ye monchè. Tande frè m. Zanmi m. Menm pi prese pase w kounye a m di w n ale. Se la m ta wè w. Yo, sèlman demwazèl sa men vrèman vrèman renmen jan l ye. Yeah, se fason l, se fason l. Li se yon timoun ki poze tou. Se fason l. M pa janm wè l kote l tankou li nan pèkmèl nan zòn nan. Ok, ok. Bagay sa l pa janm nan renmen kanpe pale a ti gason. Men, yon sèl bagay, manzè vrèman stipid. Ah, monchè, bon, li bon. Ou wè fason l? Bravo, patnè. Se pa konn anyen. Ou komik bon kote, monchè, bon. Sa patnè. Oh, bonsoir. Oh, Ketia. Kòman w ye? Trè byen, ou konnen, anfòm. M pa janm tande w. Ah, mwen la, n ap fè ti nèg. Ok, m E sa, Ketia, e Comic Boy, Comic Boy, Ketia. Ah, kòman w ye? M abitye wè l nan zòn nan, wi. M konn wè w tou. Chita non. Vini, cheri, vin pale. Yo, my man Chris, what's up, bro? Yo, I'm bad, bro. Because, you know, I mean, every day I try to talk to you about it, bro. But I can't. You know why, bro? What's happened? I mean, ou konnen ke mwen avè w nou zanmi lontan, man. Yeah, sa fè lontan, man. Ou konn sa m di w la, se ke ou konnen mwen ak madanm mwen nou ansanm depi lontan tou. Ou konn sa m di w la, se ke. Exactly. Konnen w vin yon kote yon moun li konn mete w chita yon kote, pral pale. E m te gentan di misye tout bagay. Se paske m renmen yon demwazèl apre l ka fè m pale a demwazèl la, l mete m chita yon kote. Fòkè misye fòkè. Ketia, ou konnen. Nou la, men ou vrèman bèl, Ketia. Kote sa, ou ka wè m bèl de vizaj men alenteryè. Chak jou men n ap eseye men, pou n te kapab gen yon timoun men. So, damn, nou pa kapab guys. So, m panse ke Bondye genlè bliye m bro. Pa di sa monchè. Bondye pa konn bliye moun man. Just be patient. Bro, let me tell you something bro. Let me tell you something right now bro. Because, I mean. Ou di m ou gen pwoblèm, se zanmi m ou ye, ou kapab pale avèk mwen, ki pwoblèm? Èske se mari w k ap ba w pwoblèm? Non e pa sa non, m pa ka fè pitit. Chak m ap tann men, m pa ka rete ap tann men. Non men, kite lafwa men non bro. Se lafwa mennen w, man. Ok? So, talking later, alright? Ok, bro. Okay, good. What's up, alright? Okay. See you later. See you later, too. Alright, good. Tan se pa mwen k chèche wè w, w ap chèche mwen. Ou konnen m gen aktivite m ap regle, sa k fè m pa wè w. Oh! Ou pa ka fè pitit? Wi, m di pami tout fi k sou latè genlè e sèl mwen k pran paske tout sa m fè, m al lopital, m pa janm ka fè pitit non. E m pa rete kwè sa yon gwo pwoblèm li ye paske premyeman nou jèn, se pa sa? Nou jèn e kisa pou n fè? W ap mete plis konfyans ou nan Bondye epi pa gen anyen Bondye pa ka fè non. Ou pa kwè nan Bondye? Wi. Ou genlè pa toujou kenbe chemen legliz ou pa al legliz? Non, m pa fè sa non. Fò retounen legliz ou. Ok. Bondye renmen w. Ou tande? Ok. E apre sa? Di m non, sa k genyen menm? Apre sa, tout bagay anfòm e sèlman pwoblèm sa m gen. E fanmi yo, bagay sa yo? Tout moun anfòm e bò kote pa w? Bon, trè byen. Jodi a, M annik rete m di non, fòk mwen chèche wè w pou m konn kòman w ye. E sa k fè m vini la a, bon. Ou konnen, pa gen lòt ankò. E mari w poko ap vini? Li poko ap vini. M ta byen renmen wè misye, m pa wè misye lontan. Li pa wè misye vrèman lontan. Epi l pa sòti lontan. Ou menm poukò w ki nan kay la la? Wi. Oh, ki mirak. Jan w renmen sòti. M pa fè sa ankò, ou konnen m gen pwoblèm. Ah, fò w pa tèlman panse. Konnen Bondye ka fè tout bagay. Mete espwa w nan li, pa gen anyen Bondye pa fè sè m. Anfèt, se pandan m ap vin la epi m kwaze avèk Comic Boy, li di se la a li rete. Misye vrèman kòmanse ap pale m de ou, lè m di l se la a m ap vini, misye di vrèman li renmen wè w, bagay sa yo. M di e frè m papa. Humm. M di pa konnen kòm se la l ap vini, li tou akonpaye m pou m vini ansanm avèk li. Ebyen, nou pa gen pwoblèm, sèlman. M kontan wè w wi. E, pa gen pwoblèm. Mwen menm tou, m kwè n ap rewè ankò. N ap repale. Dakò? Dakò. M p ap rete non. Ok. Ok. E, frè m, ann ale. Ay, m te kontan konèt ou demwazèl. Mwen menm tou. N ap yon lòt fwa? Ok, no problem. Ok, Mèsi dakò. anpil wi, Bye bye. pou vizit la. Ok. Ok. Hey baby. Kijan w pase jounen an cheri? Kòm ou konnen pwoblèm mwen deja konnen. Yeah, I know. Bon, tris baby. Wi. Ale bon, banm tire bagay nan pye mwen, m kapab pale ansanm avè w cheri. Men dizon m pa renmen lè w ap tris la non cheri. Oh, m oblije cheri. Konsa m sou la. Lè w tris konsa, sa banm pwoblèm. M oblije. Konnen cheri. Konnen, konnen tout bagay cheri. Pa tris. M bezwen pou m pale ansanm avè w cheri. Ok. Jodi a, pandan ke mwen nan lari, mwen rankontre avèk yon zanmi m, ok, m t ap pale ansanm avè l. Lè ke m fin pale ansanm avè l cheri, gen de zide ki vin nan tèt mwen. Kisa? Bon, m pa konn si sa ap deranje w. Wi, pale non cheri. M pa kwè w ta vle mal pou mwen non. Non mon amour, ou konnen mari w renmen w, m pa t ap janm bezwen mal pou ou. Ok? Ou konnen pandan ke m fin pale ak zanmi m nan, m gen yon ide ki vin nan tèt mwen. Ide a se kisa l ye cheri? Se ke m ta renmen pou w ale nan relasyon ansanm avèk zanmi m nan. Oh, relasyon, pou m antre nan relasyon ak zanmi m nan.